pa difisil a fè, men mwen toujou tande ke tout fi toujou ap di sitwon avèk lèt se matlot. Sa vle di depi yo kontre, yo nan kont. Sa vle di l ap tounen. Ebyen jodi an m pote ti resèt sa pou nou. Avan m pale de resèt lan, kisa m pral di nou? M ap mande nou, silvouplè, abòne avèk chanèl la, pataje videyo, aktive ti klòch notifikasyon pou chak fwa m lage yon videyo pou se ka premye moun ki jwenn li. E anplis tou, kite yon ti kòmantè pou ede m avanse. Ekri yon nan kòmantè a, ou pataje l, epi mwen menm m ap fè menm bagay la pou ou tou. Ebyen ok, nou pral antre nan videyo a. Videyo jodi an, de kisa videyo a pale? Videyo a pale de yon ti ji sitwon avèk lèt m te anvi bwè jodi an. Mwen di jodi an fòk mwen fè l. Men m tèlman panse avèk fanatik mwen yo, m panse ansanm avèk fanatik mwen yo, mwen di kèt fò m pataje l ansanm avèk fanatik mwen yo. Men kisa n ap fè? Nou wè m genyen sitwon. Nou wè m gen 2 grenn sitwon la. Tout bagay mwen gentan prepare. Mwen jis montre nou sitwon an. Ok, sa se, m te gentan prije sitwon an deja. Nou wè li. Èske nou wè ji sitwon an? Ok, mwen te gentan mete lèt mwen nan ti po m deja. Men lèt la. Ok. Nan tèt nou, nou pral di èske ji sa ap bon? Wi l ap bon. Paske m abitye fè l, men jodi an mwen deside pataje ti resèt la ansanm avèk nou. Epi pou nou al fè l. Wa gou paw ti resèt sa. Sitwon, lèt epi glas sik. Jan nou wè l la, kisa n ap fè nan premye pati an? Ok, kòm mwen gentan pri se zoranj lan pou nou t al prije deja. Mwen gentan prije zoranj lan. Nou gentan wè m prepare tout bagay mwen deja. E jan m te di nou an, sitwon, lèt, epi nou gen yon vè ki gen yon glas ladan l, epi nou gen sik. Ou menm ki ta renmen wè kijan ji sa pral sòti, rete gade videyo a jiska lafen, epi pou kapab al fè l. Li gou, li vrèman gou ti ji sitwon avèk lèt sa. Mwen menm se pou mwen menm sèl li ye, m oblije fè mezi pou mwen. Ou menm, si w genyen plizyè moun lakay ou, ou kapab fè l pou plizyè moun. Men mwen menm se sèl mwen menm, mwen jis pire 2 grenn sitwon, jan m te di nou an, ok. Mwen pral, li tèlman gou, fan mwen yo. Ayayay, lè nou fin fè ti ji sitwon sa n ap wè, nou p ap janm di sitwon avèk lèt se matlòt ankò. Ebyen kisa n ap fè? Ok, nou wè vè m te deja gen glas ladan l, men ni, m te deja gen glas. Mwen pral vide sitwon an ladan l, ok, sitwon m nan m vide l ladan l, ok, kisa nou wè? Mwen pase kiyè a, ok, sitwon m gentan nan glas la deja, ok, men ni, sitwon m. M ap avanse l pi pre pou nou kapab wè l, men ni, sitwon m deja nan glas la. Nou wè, sitwon m deja nan glas la deja. Ok, m mete l la. Ok, mwen mete l la, sitwon mwen. Epi kisa nou pral fè? Pa bliye, nou pral sikre lèt la. Ok, mwen mete 2 kiyè sik. Nou wè l, 2 kiyè sik, ok. M pral, ebyen se konsa pou nou brase l, nou fin mete sik. Kounye a n ap sikre lèt nou. Pandan ji sitwon nou ap glase, ou konprann, l ap glase nan glas, epi nou menm n ap sikre. Mezanmi, m bliye di nou pa mete dlo nan ji sitwon. Lè n ap fè ji sitwon an, pa mete dlo ankò. E se glas avèk sik, avèk lèt ki fè ji sitwon. Pou li kapab byen gou, ou konprann. Pandan m ap sikre lèt mwen, m ap gade si l pa dous. Epi, ji sitwon m ap glase. Ebyen, se ti videyo sa m te pote pou nou, mezanmi. Al eseye l. Ebyen, m ap kite nou ansanm avèk videyo a. Epi kontinye gade videyo a. Gade videyo a jiska lafen. Pa avanse pou nou kapab konprann li. Ebyen, ann antre nan videyo a. N ap avanse. l nan lèt la, mwen retire l nan lèt la, m mete l nan sitwon, li pa janm tounen. Se pa maji li ye, sa se pa maji. Sèlman, mete cho ke sitwon byen glase, epi nou pral fè melanj lan. Ebyen, nou pral fè melanj lan. Ok, lèt mwen deja sikre. M pral vide lèt la nan ji sitwon an pou nou wè li pa maji. Èske nou wè? Mezanmi, li pa maji, ok? Kòm nou wè li gentan plen deja. Li pa maji, mezanmi. Ou menm ki ta renmen bwè yon ji sitwon a lèt, gade videyo a jiska lafen. Oh, pataje videyo a, mezanmi. Gen moun ki pa konn kijan pou yo fè yon ti ji sitwon avèk lèt. Èske nou wè? Ji sitwon avèk lèt. Mwen pral bwè l. Ok? M retire sa yo pou nou kapab wè. Nou kapab wè li. Se pa manti m ap fè. Ji sitwon avèk lèt. Èske nou wè? Li pa tounen, mezanmi. Men ni, ji sitwon a lèt. Men ni, se konsa. M te pote ti videyo a pou nou. Met cho ke ji sitwon nou byen glase. Epi avan nou mete lèt la ladan l. Se avèk plezi m te pote ti videyo sa pou nou. Ou menm ki ta renmen bwè yon ti ji sitwon avèk lèt, ebyen al fè l. Pataje videyo a. Nou p ap regrèt. Èske ou pa ta renmen bwè ji sitwon sa avèk lèt la jodi an? Gade non. Èske nou wè lèt mwen byen nan ni l pa tounen? Èske nou wè? Pataje videyo a mezanmi. Abòne avèk chanèl la. Nou p ap regrèt avèk chanèl la. Èske nou wè? Men ni se sa m te bezwen moutre nou, ji sitwon avèk lèt. Pa gen anyen ki diferan ladan l. Èske nou wè? Pa gen bagay ji sitwon avèk lèt se matlòt yo ye, men ni pa di bagay sa ankò. Nou wè kijan ji sitwon mwen vrèman près avèk lèt lan. Èske nou wè? Men ni moun ki konn ap di ji lèt avèk sitwon, depi yo konekte, yo tounen, sa pa, sa fini. Byen glase sitwon nou. Byen glase sitwon nou. Epi men ni, nou wè m pral byen bwè l la. Nou wè kijan m ap brase l? M pral byen bwè l. Èske nou wè? Mwen pral bwè ji sitwon avèk lèt. Ebyen, se avèk plezi m te pote ti videyo sa pou nou. Mèsi avèk ou menm ki pral pataje l. E mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo a. Bye, à la prochaine nan yon lòt.